Ayiti etan mwen la mwen Ayiti. So m ap tann gen plis moun ki konekte. So Oba, mwen w live, ok, ekselan. M kontan tande w. Kòman sa ye? Kòman sa ye? Si n konekte, fè mwen wè nou la, nou mèt kòmante anba. Kòman tout bagay ye Kanada, Oba? Pitit fi w ap grandi, bon bagay, bon bagay. Ok, m ap tann gen plis moun ki monte. So, jodi an, m pral pataje avèk nou, alò, 10 ti konsèy ki trè enteresan sou lajan. Pa bliye, genyen, sa m pral pataje avèk nou yo, genyen yon patenè mwen ke m nan menm biznis avè l, ki pale de yo deja. So, m te jis di, alò li fè l an anglè, so m jis di, ban m pataje sa avèk nou tou an kreyòl. So, pou n ka konprann li pi byen. Men moun ki pa pale kreyòl yo, menm sa m ap di an kreyòl yo la, mwen ekri yo an anglè nan comment. Si w al nan comment yo, ok, w ap wè menm sa m di la yo an anglè. Ok, if you don't speak Creole, you're gonna get everything that I'm telling right now about the 10 advices I'm sharing with you. It's from my man, Cedric Harris. It's below on the comments, so you're gonna find them. So, m pral kòmanse. M ap tann gen plis moun konekte toujou. So, Oba, sa w regle, sa w regle, pale avè m, sa k regle, sa k regle. N ap kòmanse nan yon minit. Ok. Bon dimanch tout moun, nenpòt kote nou ye, nenpòt kote nou ap gade. So, m konnen nou gen anpil aktivite nou pral fè. Demen se yon nouvo semèn k ap kòmanse. So, m te jis di ban m fè yon live avèk nou, so, pou nou pale. So, m ap pwofite tou pou m pataje 10 konsèy sa yo sou lajan. Ok, m panse ki enpòtan. E pa bliye, nou ka pa dakò avèk yo, men nou ka tande yo kanmenm. Ok, an nou kòmanse rapidman. Alò, 10 konsèy ki enpòtan ke nou dwe konnen sou lajan. Alò, 10 konsèy sa yo, sa ki enteresan, se ke si nou se moun ki gen timoun, ok, si nou se moun ki gen timoun, kòmanse bay timoun nou yo edikasyon sa a bonè. Si n pa t jwenn li, ok, li pa janm two ta pou nou aprann li. Men si n gen timoun, kòmanse bay timoun nou yo edikasyon sa a bonè. Premye an se kisa? Premye an se viv en dessous de mwayen w. Ok, viv en dessous de mwayen w. Pa janm ap depanse plis ke sa w ap antre. Ok, donk se ekstrèmman enpòtan ke nou konprann sa. Viv en dessous de mwayen w. Sa se premye an. Dezyèm nan, sere 10% nan sa w fè chak semèn. Donk, si w pa ka sere 10% nan sa w fè chak semèn, fè an sòt ke w sere minimòm, ok, minimòm, ou ka sere maksimòm, wi, minimòm 30% nan sa w fè pa mwa. Ok, m t ap pale avèk yon moun mwen dènyeman, moun ap di m konsa, kèt, Johnny, kòman bagay sa, kòman m ap ka fè yon bagay konsa, oubyen kòman yon moun ki ap touche pi ba kòb pase m ap ka fè yon bagay konsa. Imajine yon moun k ap touche 15 000 goud. Alò, l te pran yon egzanp senp avè m, pou yon moun ki ann Ayiti, epi k ap touche, pa egzanp, 15 000 goud. M konnen gen nou nan nou la k ap gade, k ap touche plis ke sa, petèt. Epi k ap di tèt nou, kèt, kòman m pral ka fè sere 30% chak mwa, minimòm? So, se yon konsèy li ye, nou pa oblije dakò ansanm avèk li, men otomatikman ou gen volonte, ou kòmanse vle devlope abitid lan, w ap sezi wè sa w ka kòmanse fè. So, dezyèm konsèy lan, fè an sòt ke ou ka sere minimòm 10% nan sa w rantre chak semèn. So, l ap vin fè apeprè e minimòm 30% chak mwa. Ban m ba w, kòmanse aplike sa, n ap sezi wè sa li ka pote nan vi nou. Paske ou pa janm konnen ki lè yon pwoblèm oubyen yon maladi oubyen yon lanmò ka vini. Donk, kòmanse sere minimòm 10% sa nou fè chak semèn, jeneralman 30% chak mwa. Twazyèm konsèy, anpil nan nou k ap gade la, ok, petèt nou ka genyen kat de kredi, ok. Twazyèm konsèy lan se kisa? Pa depanse plis ke 30% nan kredi ke nou genyen an. M pa konnen, ou ka gen yon kat ki genyen 10 000, 20 000, 30 000, m pa konnen kantite kòb ke l genyen an, men toujou fè an sòt ke ou ka rete pa plis ke 30 pousan, ke ou ka itilize pa plis ke 30 pousan nan kredi ke w genyen an. Ok, se yon trè bon konsèy, nou ka pa dakò avèk li, men konsèy sa, si nou aplike l, l ap ekstrèmman, ekstrèmman enpòtan. Ok, donk sa se twazyèm konsèy. Katriyèm, pa bay reta nan peye taks ou yo. Ok, sitou moun ki nan lòt peyi yo. An Ayiti tou, nou peye taks. So, pa bay reta nan peye taks ou yo. Peye taks ou yo a lè. Se ekstrèmman, ekstrèmman enpòtan. Donk, lè w devlope abitid sa, w ap sezi wè sa l ka fè w genyen lakay ou. Donk, pa bay reta nan peye taks ou yo. Katriyèm konsèy. Senkyèm, sa, bon, definitivman, anpil moun p ap dakò avèk li. Men m ap di l kanmenm. Senkyèm konsèy lan, yon machin nèf, ok, yon machin nèf, se youn nan pi move envestisman ou ka fè. Ok, yon machin nèf ke ou pral peye avèk enterè, ok, amwens ke ou achte l cash, ok, mwen se youn nan bagay ke m vle fè nan vi m, achte, rantre nan dealership epi achte yon machin nèf. Men yon machin nèf ke ou pral peye avèk enterè sou 3 zan, 4 an, oubyen 5 an, oubyen m pa konn kantite tan ke w ap pran l lan, se youn nan pi move envestisman ke ou ka fè. Ok, poukisa? Paske otomatikman ou kite dealership lan kote w achte machin nan, menm moman an, kèlke segonn apre, ou annik kite l, menm moman an valè machin sa a desann. Li pa gen menm valè ankò. Ou gen 15, m pa konn pousantaj lan byen, men ou pèdi otomatikman, machin nan pèdi valè ke l te genyen an otomatikman. Ou konprann? So, ann di ou vle achte yon machin 2017. So, kon bagay senp ou ka fè, ou ka achte yon, amwens ou achte l nèf, ok, ou gen kòb pou sa, ou achte l nèf, ki ap byen. Men, gon lòt bagay ou ka fè. Ou ka pran yon machin 2 zan, 3 zan, oubyen ki gen 5 an, ansyen. Epi, menm dealership sa, m ta sezi wè, menm dealership sa k ap vann ou machin nèf lan, li ka vann ou yon machin ki gen 2 zan, 3 zan, 4 an ansyen. Ok, so, e ki ap enteresan. Donk, ou menm, kisa w fè? Ou se yon moun ki entelijan, ou se yon moun ki edike finansyèman. Ou kòmanse, ok, ou kite lòt moun yo peye enterè an pou ou, ou kite lòt moun yo peye kòb anplis lan pou ou. So, kisa yo fè? Yo boule yon 7000 maz anplis sou li, epi, apre sa, pa gen pwoblèm, m pa konnen, labank lan pran l nan men yo oubyen yo pa ka peye l. So, ou menm ou vini, ou negosye, ou pale, epi ou pran l. Ok, li gon 2 zan, 3 zan anplis, ou pran l. So, katriyèm konsèy, senkyèm konsèy, yon machin nèf se youn nan pi move envestisman ke w ka fè. Sizyèm konsèy, labank, ok, li enpòtan pou nou konprann. Labank pa care de kantite lajan ke w genyen, ok. Labank pa care de kantite lajan ke w genyen, labank care de ki kredi, istorik kredi ke w genyen. Ok, labank pa care de kantite lajan ke w genyen nan bank lan, men l care de istorik kredi w. Donk, toujou fè an sòt ke w genyen yon trè bon istorik kredi. Setyèm konsèy, pa janm, ok, tande, sa m ap trè dirèk sou li, pa janm, pa janm, pa janm, pa janm, jamè, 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 ok, si w te konn fè l, sispann fè l, kreye yon abitid pou w pa fè l ankò, pa janm peye enterè sou sa yo rele an anglè furniture, ok, mèb, mèb kay, televizyon, ok, so, ann di w, ou bezwen gen dènye flat screen nan, epi ou antre, w al achte l epi chak mwa y ap mete yon pousantaj, yon enterè sou li, so w ap peye enterè an, jiskaske w fin peye televizyon sa. Imajine w, sa k ap rive. Lòt ane ap gen yon pi gwo televizyon k parèt toujou, ap gen yon pi bèl televizyon k parèt toujou. So, imajine w gen yon ansyen televizyon ki pral, ou pral gen yon ansyen televizyon e ansyen televizyon sa ou pral gen pou peye enterè sou li. So, pa janm peye enterè sou mèb kay, televizyon, bagay sa yo. Ou konprann? Donk, si w ka achte l cash, achte l cash. Uityèm konsèy, ok, pa pran konsèy, ok, pa pran konsèy nan men moun ki genyen menm bagay ansanm avèk ou, ok, pa pran konsèy nan men moun ki genyen menm bagay ansanm avèk ou. Petèt, ou ka gon objektif ou vle rive. Si w wè moun nan vle rive menm jan ansanm avèk ou, pa gen pwoblèm, ok, nou ka pale, nou ka diskite, men gen moun, lè y ap ba w konsèy, jeneralman yo konn tankou fonse, egzijan, epi yo di w non, se sa pou w fè. So, Pran abitid pou pran konsèy nan men moun ki genyen sa w vle genyen an. Ok, pran abitid pou pran konsèy nan men moun ki genyen sa w vle genyen an. Ok, paske moun sa, l ap nan pozisyon pou l ba w pi bon konsèy. Jeneralman, sa konn rive konn gen kèk move konsèy, men moun sa ap nan pozisyon pou l ba w pi bon konsèy, paske li menm li fè eksperyans lan, li genyen sa w vle genyen ou menm. Ok, donk sa se nevyèm konsèy lan. Sa se uityèm konsèy lan. Nevyèm, pran abitid pou peye tout bil ou yo alè. Ok, pran abitid pou peye tout bil ou yo alè. Se ekstrèmman enpòtan. Otomatikman ou pran abitid peye bil ou alè, kisa k pral rive? Se ke ou pral devlope yon bon abitid. E otomatikman ou pral wè ke lòt mwa oubyen lòt ane, oubyen nan stil de vi w, nan finans ou, nan depans ou, ou pral devlope abitid sa. So, pran abitid peye bil ou alè. Pa bay reta, ok? Pa bay reta, pa di w a gentan. Donk, si w te konn bay reta, kreye yon sistèm, edike tèt ou, fè yon bagay anplis, ok? Paske toujou gen yon bagay anplis ke w ka fè pou w peye bil ou yo alè. Dizyèm konsèy. Alò la, pou dizyèm konsèy la, m pale plis a medam yo. Ok, sitou jèn moun ki poko marye, poko angaje yo nan relasyon. E m kwè gen moun ki nan live sa la ki nan relasyon deja, so pa bliye sa m ap di nou la, se swa bagay nou ka aplike, swa bagay nou ka edike timoun nou yo avèk yo, oubyen swa bagay nou ka aprann oubyen nou ka pataje avèk lòt moun. E pa bliye, pa bliye sa yo nou ka pataje yo, ekstrèmman enpòtan nou ka pataje yo avèk lòt moun. Dizyèm konsèy lan se kisa? Si w se yon jèn fi, ou poko angaje w avèk lòt moun, ou poko marye avèk lòt moun, fè an sòt ke ou angaje w avèk yon moun ki ka pwodui legalman e avèk konsistans. Ok? Se yon moun ki ka pwodui legalman, ok, e pwodui tou avèk konsistans. Sa vle di fè lajan nan sa ke nou ap genyen. Paske sa k pral rive, se ke ou menm, ann di, ou gentan ap pwodui, ou gentan ap fè lajan. Donk, moun sa, lè nou ansanm, lè nou met tèt nou ansanm, sa k pral rive, se ke pral genyen de lajan. P ap gen yon sèl lajan non, ap genyen de lajan. E se ekstrèmman enpòtan ke moun sa ka pwodui legalman, paske imajine w moun ap fè yon bagay wrong, so kounye a w avèk moun sa, donk pi devan ou ka gen pwoblèm. Donk legalman ekstrèmman enpòtan, men konsistans lan tou ekstrèmman enpòtan. Donk èske moun nan gen yon volonte, ok, èske moun nan gen yon volonte pou l pwodui avèk konsistans? Èske l ap aprann, èske l ap devlope tèt li, epi kisa l ap fè, ki plan l genyen, ki pwojè l genyen. Donk dizyèm konsèy lan, se pou nou plis medam, sitou jèn ki poko angaje yo. Donk pran abitid, ok, pran, genyen nan plan nou, si nou poko angaje nou, pou nou angaje nou avèk yon moun ki ka pwodui de manyè konsistans e de manyè legal, ok, sa ekstrèmman enpòtan paske de lajan pa janm goumen. Donk w ap gen, ou pral gen plizyè sous de revni. Donk se ekstrèmman, ekstrèmman enpòtan. E gon ti pwovèb an anglè ki di, happy wife, happy life. Ok, so m t ap tande live CBIC lan, donk misye te pale de sa, donk se ekstrèmman enpòtan. Donk, alò se, mwen, se te 10 konsèy sa yo ke m te vle pataje ansanm avèk nou. Donk, youn nan bagay ki ekstrèmman enpòtan, petèt nou ka pa dakò avèk tou lè 10, petèt nou ka gen dè objeksyon, men se konsèy, m panse si nou aplike yo, mwen m kòmanse aplike yo, m kòmanse gen rezilta, anpil rezilta nan vi m ansanm avèk yo. E sa k bèl avèk tip de bagay sa yo ke w aprann de lòt moun ki fè plis eksperyans toujou, se ke ou kòmanse rantre nan yon lojik kote w ap edike tèt ou. E ou konn sa k bèl? Edikasyon ke w ap bay tèt ou, edikasyon ke w ap bay tèt ou, ekstrèmman pral fè w fè plis siksè nan vi w, pral fè sa w vle reyalize yo, w ka reyalize yo pi byen ke nenpòt lòt edikasyon ke w ta jwenn nan kolèj, lekòl, inivèsite. Ou konprann? Donk, edikasyon tèt ou an, ke w ap bay tèt ou, se sa yo rele self education an anglè, ok? Li ekstrèmman pi enpòtan e ekstrèmman ap ba w plis rezilta ke nenpòt lòt edikasyon ke w ta jwenn nan lekòl, kolèj, donk se ekstrèmman, ekstrèmman enpòtan. Donk se te 10 konsèy sa yo m te genyen pou nou rapidman. Ankò yon fwa, bon dimanch, e bravo a tout moun ki t ap gade m yo. Donk si gon bagay ke nou te renmen nan live sa, pa ezite pataje l avèk lòt moun. Kòmante live lan e fè m wè nou oba anpil kòmantè, 1, 2, 3, 4, 5, 6, bon bagay, Oba. Donk, m kontan tande w. M kontan wè ke w live ansanm avèk mwen tou. Donk, pa bliye, nou pa bliye kòmante epi pataje live sa e se ap yon plezi pou m toujou pataje enfòmasyon ansanm avèk nou e aprann plis de nou. Fè m konnen kote nou ye, fè m konnen, alò ou ba m konnen ou Kanada, so lòt moun yo ki pral gade live sa aprè, fè m konnen kote nou ye, pa ezite, nou ka voye yon mesaj pou mwen, donk se avèk yon plezi m ap rantre.